Trump pral depòte 11,000 imigran ilegal Ozetazini pou ane 2025 la. Kisa m panse? Bonjou, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi nou Wedia Films. Jodi a mwen tounen back avèk videyo sa pou nou. Mwen sot lekòl epi mwen wè li enpòtan pou m kapab pote ti videyo sa pou nou pandan m ap prepare Thanksgiving mwen. Ok guys, mwen espere ke nou tout anfòm. Mèsi a tout ansyen abòne mwen yo e mèsi ak nouvo abòne mwen yo. Mwen gen yon lanmou ki trè fò pou nou. Opinyon pa m sou Trump ki di l ap depòte 11,000 Ayisyen ilegal e gen anpil Ayisyen nan Etazini ki gentan ap fè tèt cho, menm mwen tou. Menm mwen tou. Pafwa m konn panse a sa, m wè bagay yo ka egzajere pi devan. Men, gen plizyè bagay ki ka koz ke ou se youn nan pami moun yo ap depòte yo. Ka nou pa Bondye guys, nou pa konnen sa k pral vini. Pou w fin kwè ke Trump ap fè sa, fòk se lè li fin moute epi ou wè l kòmanse fè sa vre. Men tout tan se pawòl la ki pale, li pa ko moute prezidan e nou poko ka kwè nan bagay sa, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Pou mwen menm, moun ki ilegal, se moun ki pa gen anyen nan men yo ditou. Ou menm ki gen yon ane emi fò nan men w ki poko ap espire, ou menm ki gen yon ti pyès, ou menm ki gen yon kat travay 5 an, ou menm ki gen azil, m pa kwè pawòl sa ka fè w fè tèt cho paske ou pa ilegal. Yes, ou pako gen rezidans. Rezidans ki enpòtan Ozetazini ou pako genyen l. Men depi w te pase sou fwontyè a, yo te ba w yon papye pou w antre nan peyi a, se paske yo konnen w nan peyi a legal. Ou pa ilegal. Ok? Pran tèt nou mezanmi. Gen anpil nan nou m konnen ki t ap fè tèt nou travay pou n kite peyi a pou n antre kay vwazen an. Men, pran tèt nou. Pa fè sa nan tèt cho. Swiv pou nou wè annatandan, menm jan mwen m ap swiv. Mwen menm mwen nan kategori moun k ap bay tèt yo pwoblèm nan, ki pa konnen kòman sa pral ye, k ap panse kòman sa ap ye an janvye 2025, kòman 2025 lan pral demare ansanm avèk nou, nou menm ki Etazini ki pako gen papye. M toujou ap panse avèk sa, men m fè tèt mwen travay. Lè Trump monte, m a konnen kisa pou m fè. Ok guys, li vrèman enpòtan si tout fwa ou gen yon azil anndan, ou gen yon kat travay 5 an nan men w, ou gen ti pyès, ou gen yon I-94 ki poko ap espire, ou poko janm gen randevou kot, pa fè tèt ou cho, byen dispoze nou guys. Mwen jwenn anpil moun k ap di depi ou genyen azil, depi ou gen kat travay ki poko espire, ebyen ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa pami moun Trump pral voye ale yo. Pou mwen menm mwen panse sa. Lè ou legal nan yon peyi se lè ou pa gen anyen nan men w ditou, ou pa ka travay nan peyi an, ou pa gen aksè ak anyen. Men guys, ou gen aksè ak travay, yo ap pran taks sou ou chak lè ou touche. Gen moun se chak semèn, gen moun se chak kenzèn, gen moun se chak mwa. Ou gen aksè a travay nan peyi an guys, yo ap pran taks sou ou. Yo ap pran taks sou ou guys. Chak lè w travay, ou gen aksè nan peyi an. Pa bay tèt nou pwoblèm. Sitou pou nou menm ki nan vil Trump yo. Byen dispoze nou. Lè l moute, n a wè sa l ap fè. Ou menm tou, ki pako gen azil. Si w elijib pou azil, ou kapab mete azil ou anndan. Sa se yon konsèy ki vrèman enpòtan, l ap bon pou ou. Si tout fwa ou antre isit, tout sa ou te gen nan men w espire, ou pa gen okenn estati, I-94 espire, ou pa gen TPS, ou pa gen kat travay 5 an nan men w, li enpòtan guys pou kapab mete azil ou anndan avan ane a fini. Paske nou pa konn kòman sa ap ye. Si tout fwa ou gen yon estati nan peyi an, prezidan pa ka pran desizyon nenpòt fason, nenpòt kòman sou estati ou genyen an. Men si tout fwa ou pa gen estati, sa ka rive li pran yon desizyon sou dosye w lan, nou pa konn kòman sa ap ye. Nou menm tou ki gen dosye anndan, nou pa konnen kòman sa ap ye. Men li enpòtan pou w kapab gen azil ou anndan. E li enpòtan pou w kapab gen yon kat travay 5 an nan men w. E li enpòtan pou w kapab gen yon estati k ap ede w nan peyi a. Ok guys, mwen renmen nou anpil, li vrèman enpòtan. E anvan mwen ale guys, m ap di nou, menm jan pou mwen menm, mwen pral fè sa. Anvan ane a chanje, fè tout kopi dosye nou yo. Nou pa ka soti a orijinal lan, sa pa pwoblèm. Men fè tout kopi dosye nou, tout dokiman nou konnen ki enpòtan pou nou genyen nan men nou Etazini, pa egzanp, sosyal sekirite nou, paspò nou, TPS nou, I-94 nou, tout papye nou konnen, kat travay nou ki enpòtan pou nou, lè n ap sòti, sòti avèk kopi yo. E lè 2025 la antre, lè Trump kòmanse demare, pou n kapab wè kòman sa ap ye, si toutfwa yo ta kontinye nan lari, yo kenbe nou, pou n kapab montre yo ki estati nou genyen anndan. Ok guys, mwen menm tou se sa m ap prepare e mwen pote videyo sa pou nou. Mwen menm pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm, paske mwen wè sou Biden, Biden fè anpil depòtasyon. Epi se pa premye fwa Trump ap prezidan, Trump prezidan deja guys. Gen anpil moun Etazini ki gen 20 tan, plis ke 30 an, ki ap viv Etazini. Trump prezidan sou yo. Gen ki poko janm gen rezidans. Gen se aprè 10 an, gen se azil ki ba yo rezidans. Gen se pitit yo ki vin gen 21 an ki ba yo rezidans nan peyi a. Yo byen dispoze yo guys. E sa k fè nou menm, moun Chili, moun Brezil, Nikaragwa, kèlkeswa kote nou sòti, nou vin Etazini, nou pase pa imigrasyon, nou gen yon estati legal nan men nou, pa fè tèt cho menm jan avèk mwen. Jan sa vini, n ap pran l nan non Bondye. Paske gen moun ki isit lan, se pa sou volonte pa l, se volonte Bondye. Si se pou volonte pa l, li pa t ap janm Etazini. Men se Bondye ki fè l gras li Etazini. E sa k fè, n ap byen dispoze nou, n ap tann sa k pral vini an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ok guys, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou te renmen l, kite sa pou mwen nan yon kòmantè. M ap pote tout videyo fèt mwen kòmante pase e videyo Thanksgiving nan. Ok guys, mwen renmen nou anpil. Pa bliye ou menm tou ki bezwen gen pwòp biznis ou, ou kapab ekri m nan nimewo telefòn mwen, 772 485 29 54, pou m kapab enskri ou nan biznis la, pou w kapab gen pwòp biznis pa w menm jan avèk mwen. Mwen ta renmen nou anpil, rete branche pou yon lòt videyo. Bye guys!